Kèlkanswa jan de moun ou ye, videyo sa fòk ou gade l ata final. Li gen anpil leson. Yon papa ki gen yon gwo biznis li. Pitit gason l pran nouvèl y ap mal resevwa anpil kliyan k ap vin achte nan biznis lan. Hum! E papa te pase yon kondisyon ak tout moun k ap travay yo, fòk nou resevwa ni pòv, ni rich, menm valè pou nou ba tout. Ebyen nan kòmansman, kote papa di pitit gason an ale ak pitit gason w lan ak madanm ou pou w al verifye kijan biznis lan ap konpòte. Vrèman vre, lè l rive, li antre. Li jwenn yon sekirite, sekirite a gentan kanpe misye depi nan wout. Li di, Ey mesye, aranje w, isi a pa moun tankou w yo nou bezwen la. Isi a se moun ki gen bèl soulye, epi gad pitit ou a ti sandal nan pye l, ou pa gen vès sou ou. Isi a, manje vann chè anpil. Pitit gason an di, Gade, se malere m ye, men m gen kòb pou m vin manje. Pa gade sou sandal mwen, sou pye m, pou w resevwa m konsa. Sekirite a di nan zòn nan gen anpil ti restoran ki ka resevwa w nan eta w ye a. Mesye a santi ke li imilye, li rele sekretèz la. Rapid vit, sekretèz la parèt. Lè l parèt, avèk bon akèy, li di, Bonswa, mesye, sa w bezwen? Li di, Ki jan de moun sa yo ki vin la? Li di, Men misye vin ay sandal, epi gade madanm ni, se pa moun konsa yo. Hum! Ebyen, arive ke yo pa resevwa mesyedam yo. E misye s on nèg ki milyonè anpil. Hum! Bon, mesye, nou pa gen plas pou nou isi a, se vrèman. M konpwann ke isi a restoran li ye pou tout moun manje, men, jan de moun tankou nou yo, konpòtman nou, se pa moun konsa yo isi a ye. Se moun a vès, gad ti pitit gason w lan sandal nan pye, madanm ou mal konpòte, ti tenis blan nan pye w. Se moun a vès, soulye nou resevwa isi a. Nan zòn nan gen ti restoran ki pi ba pri, ou ka ale nan yo, men isi a, se limite a de moun ki mal konpòte paske gen anpil gwo moun ki vin achte nan biznis isi a. Jenn gason an, madanm nan, len gad lòt, gade pye yo. Hum! Ooh, sekirite a gade l mal. Pitit, ti pit la grangou e s on ti milyonè ki la ke yo pa janm konnen. Li di cheri ann ale. An nou kontinye mache. Nou pa nwi, yo voye nou lòt bò a, nou ka jwenn kote pou nou manje, ann ale. Epi s on leson k ap choute la. Ou menm ki ap imilye moun, hum, ou pral wè nan fen video sa, aksyon e reyaksyon. Yo deplase. Lè yo rive, arive deplase, y ale. Men, se kondisyon yo. Lè yo rive pi devan, yo chwazi a pral fè yon lòt teknik pou yo rerantre nan biznis la ankò. Hum, sekirite a ap pran lòd nan men sekretèz la, malgre, hum, bay yo gwo nèg e se pa sa patwon an te di yo. Nan yon ti vil, moun yo rive ki pa twò lwen biznis lan. Ti biznis, ti vil sa son ti vil ki gen anpil imigran ladan. Men, mèt biznis lan son imigran li ye, li vin kreye biznis nan zòn nan. Antouka, yo pral pran entelijans pou yo retounen ankò nan biznis lan. Yo jwenn 2 moun ki chita k ap byen dyaloge. Yo salye moun yo. Yo di, Bonswa mesyedam, bonswa mesye, ki sa k pase? Li di, Silvouplè, se yon nonm esto m sot al achte la, yo di yo p ap resevwa nou ak tenis, e madanm mwen, mwen menm, èske w ka vann mwen soulye ki nan pye madanm ou an ak sa k nan pye w la, m ap ban nou tenis lan ki nan pye m nan, e m ap ranbouse nou kòb met sou li. Madam nan di, se sèl li m genyen, m apral soti, m ap pale ak mennaj mwen, m pa wè pou m vann li. Li di, non, ou pa bezwen pè, m ap peye nou plis ke sa l vo a e m ap ban nou pa nou an pou nou ka ale lakay nou. Medam yo ki chita, mesyedam yo, yo rapid vit yo reflechi malgre mesye a pa dakò men l ap oblije vann yo l kanmenm. Mesye a fè tout dyalòg avèk yo, yo oblije vann yo tenis lan. Yo vann yo soulye a, moun yo mete bèl soulye kounye a, malgre yo ranbouse yon pil kòb ke yo pa menm vo pou bay pye yo, e yo ba yo pa yo a ankò. Humm. Yo di ann kontinye. Zafè ti pitit la, si yo pa resevwa l, e m kwè y ap resevwa nou kanmenm. Nou konpòte byen atò. Bèl soulye, madam bèl kikit, yo retounen ankò. Yo di, o, apa nou retounen la ankò? Se pa paske se pou soulye a sèlman non nou di nou pa resevwa nou. Len gade lòt ankò. Yo gade pou wè si gen lis toujou ki pou kò okipe. Yo gade, yo regade, yo gad soulye, yo gad pye, yo di, hen, n ap resevwa nou, men rantre nou rantre, malgre se pa avèk yon bòn akèy. Lè yo rive, yo mete yo chita. Se la moun yo pral imilye pi mal. Mesye sa ki te nan estoran ki t ap fè sin tout moun sa yo kòmanse ap imilye moun yo. Yo menm di moun yo santi koulè moun sa yo, humm, yo pa t panse estoran sa te ka nan eta sa yo. Moun yo fè demand manje pou gwo gwo moun yo. Men sitwayen an poko janm jwenn moun resevwa l. E al final yo jwenn yon jenn ti sitwayen k ap pase resevwa l. Li di dja mesye nou vin mande yon manje achte la malgre imilyasyon men fòk nou atende nou kanmenm. Men mesye a pa dakò paske jan moun sa yo, yo pa kwè ke yo ka peye pla manje ki anndan. Ebyen, al final yo rive ap fè dyalòg, pase sou kote yo pa vle atyende senyòl la. Men madanm nan pase anpil gwo kalamite pou l wè si l te ka bat, pou l wè si l te ka manje nan estoran. Yo menm mande mesye a nimewo telefòn li. Humm, sa se yon lòt gwo bagay. Lè yo rive arive mande nimewo telefòn li, mesye a di pa gen pwoblèm men lòt moun sa yo nou ba yo manje, nou pa mande yo nimewo telefòn, mwen ak madanm mwen, ki moun moun sa yo ye pase m pou di pou nou ba w nimewo telefòn? Yo di non moun sa yo se moun a vès, moun sa yo e moun a kòb, nou pa rekonèt jan moun tankou nou yo anndan biznis sa. Li di si w vle m ap ba w nimewo telefòn mwen, m pa ka vòlè w, oubyen pou plis akèy. Yo bay telefòn, y al met chaje pou li, pou l ka bay nimewo a. Telefòn nan nan chaj, ebyen yo arive ap pral sèvi yo manje. Pou si tankou misye pa ta peye manje a, telefòn nan nan men yo. Ti gason an gentan mòde vyann, madanm ap byen pase, mesye menm ap byen manje ti papa frita, ti vyann poul fri, yo di ti manje a bon wi cheri, bon ti bagay. Manje a bon, men se mèt estoran ki la yo pa janm konnen. Gon moun ki pase anndan yo gentan pran nimewo telefòn moun yo, yo sone epi y apral sone telefòn nan pou yo wè ki tip de moun misye ye. Men lè yo gade yo wè son apèl yon gwo zouzoun ki moute sou telefòn mesye a nan biznis lan. Moun yo pa fin konpwann toujou sa k ap pase anndan. Lè misye gade yo wè telefòn li ap sone, e yo vin parèt devan mesye yo. E lè l gade yo wè se papa mesye a k ap rele. Kidonk mèt biznis lan. Li parèt, li kòmanse adrese yo pi byen ke jan l ap te adrese yo oparavan. Moun sa yo fin manje, li pral fon ti danse ak madanm li, li pral felisite pou jan manje a bon, li pran men madanm li, li di, madanm mwen renmen manje a, manje a gou, manje a bon. Èske w ka ban nou yon pèmisyon pou nou al fon ti danse? Mesye sa leve men ankò, li pran madanm li pou l al fon danse. Humm, se gwo loloy nan bèl estoran mesye a y ap imilye a. Y ap gade moun yo tèlman avèk yon rega. E chante pa enterese yo, mizik pa enterese yo ankò, danse pa enterese yo. Yo pral kanpe. Kon yo wè patnè ap gade yo, yo di, o mesye, apa w ap gade nou n ap danse, ki koulè moun ou ye pou w ap gade nou konsa? Yo tou kanpe, yo pa danse ankò. Kidonk, moun sa yo panse yo gen kòb, epi yo poko janm gen kòb devan moun sa yo y ap imilye a. Wè, madanm nan di gade, men mesye sa yo, mesye dam sa yo ki te vin la, men tout kliyan gen pwoblèm anndan. Paske nou pa t vle koulè de moun sa yo antre anndan vre. Gade, men tout moun sa yo kounye a ap gade moun yo sou kote, n ap pèdi kliyan nan biznis lan. Poukisa? Mwen, m pa t vle yo antre anndan, y al chache tout demagoji pou yo antre anndan, fon jan pou nou met moun sa yo deyò. Rapid vit y ale pou yo mande mesye yo kilè y ap fini manje pou y al mete yo deyò. Hum! Se imilye! Se imilye! Imilye! Èske se pou koulè l? Èske se paske jan y parèt la, jan y prezante ay ti zèl mayo, yo menm mande misye degaje l rapid pou l soti? Bon! Antouka, misye di, èske m pa fin manje manje a m achte a? Yo di, non, pa gen pwoblèm, ou mèt pa peye, e, ou mèt ale. Silvouplè, ay manje deyò. Se imilye. Imilye k pa rete ak imilye. Fwenk nou deyò, nan sistèm jete moun yo mal. Ay mete yo sou yon ti kote apa pou yo manje paske yo pa nan lin moun sa yo ki ap manje bò gwo zouzoun sa yo. Yo di, wè kote w ap gade la, se gwo moun ki la. Moun de tankou yo pa t dwa rantre nan biznis lan. Men, yo akeyi w, men, monchè, degaje w fin manje ti manje w la pou w ale. Mesye a di, kèt men, m santi m imilye. Se menm moun nan nou ye. Mwen m peye, yo peye. Yo di, non, se jan de moun ki la yo ki ap mete cho nan biznis lan ki fè patwòn nan voye m vin kote w pou m di w sa. Misye parèt, li kanpe. Se la l pral pwouve yo ki tip de moun yo ye. Kòmanse pale di ansanm avèk yo, patwòn nan vini. Li di, Ban m di w yon bagay. Kijan w ap pale konsa nan biznis lan? Se biznis m te degijan di w isi a p ap resevwa moun tankou w. Li di gade, biznis sa se biznis papa m. Biznis sa se biznis m ka manje ladan. Papa m te pase lòd tout pòv ka manje ladan. Li di mwen m pa t konnen e tou ou pa bezwen vin di m sa w ap di a la. E lè sa se lè patwòn nan pral vini e patwon an tou, fòk ou degaje w pou w ale. Ou pa bezwen vin di m biznis se pou papa w, pou papa pa w, se degaje w pou w ale. Gad jan moun yo enkyete la, gad jan moun yo malalèz. Misye pral pwouve li pran djakèt sou li, li pran djakèt la, li mete sou li. Li pral pwouve yo ke se li menm ki chèf andedan. Li di, wè biznis sa, se mwen k te la lè m te premye fè fondasyon. Li di m pral pwouve w la se pou mwen l ye, e se pou papa m. Li di apati de jodi a, ou menm w ap pèdi djòb ou. Manzè poko janm kwè toujou, paske li santi misye ap trip. Li di degaje w pou ou ale. Li di rele, li rele gwo enspektè parèy li pou pwouve l. E lè l gade, li wè se gran patwon, pitit gran patwon lòt koulè k ap vini. Gwo deklarasyon ap repete nan biznis lan, yo revoke tout moun e biznis pwal fèmen. Tout moun deyò, tout moun ale, tout moun deyò e l ap moutre videyo kote l te ap vin nan biznis lan li t ap mal resevwa yo. Biznis fèmen, tout moun deyò e biznis fèmen pou mal konpòtman. E sekirite a malgre sa l kanpe l toujou paske lè l t ap rantre a gad imilyasyon li te jwenn nan men.